Yeah. Misye gon stil gita ki inik paske depi se misye kreye, misye te kreye idantite l. Dadou Pasquet nou konnen ki se yon mizisyen chevwone. Paske misye se youn nan gitaris e ki HMI la, se youn nan pi gwo gitaris ke HMI la pèdi la. E misye fèt Pòtoprens nan ane 53 yo. Ok. E misye te konsidere kòm youn nan pi gwo mizisyen. E misye te fè yon pasaj nan Tabou Combo. Ok. Tabou Combo. Epi aprè Tabou Combo, misye se youn nan manm fondatè Manyo Band. E m panse ke misye fè anpil bagay. Epi misye gen yon stil gita ki inik. Yeah. Misye gen yon stil gita ki inik paske depi se misye kreye, misye te kreye idantite l. Sa n te ka di yon pwòp stil kote ke.